malpouwont sa ki gen 25 lane, kriminèl sa, sangwen, ou konprann, zago loray sa ki pran tifi a, li anfrajele l, li defilfare l, yon timoun 3 zan. Antouka. Pou misye ap viv toujou. Ban nou al pale avèk Boyer Norvè ki li menm se tonton ti pitit sa men ki sèvi pòtpawòl fanmi an. Boyer, bonjou. Alo? Bonjou, bonjou. Wi. Wi, bonjou Boyer, ou twouve w la nan depatman Grandans, m pa konnen si w Dàmmari oubyen Jeremi. Di nou non, sa ki pase egzakteman? Mwen Dàmmari nan komin Dàmmari. Mwen Jeremi nan komin Dàmmari. Wi, eksplike nou dosye an. Kisa ki rive ti pitit 3 zan sa a ki se nyès ou, si m pa twonpe m? Li se nyès mwen, li se pitit ti frè m. Ok. Di nou non, sa ki pase egzakteman? Wi, ti pitit la, marenn timoun nan, li a aj de 13 an. Kounye a, ou konnen timoun se bagay ki renmen lè l gen fiyèl. Li te vin dèyè timoun nan ki gen 3 zan an, kounye a li te vin al lakay li ansanm avèk li pou l al fè yon ti tan ansanm avèk li. Kounye a, lè l vin arive, l vin fè yon ti tan ansanm avèk li. Men, diran aprè midi ki se 17 janvye a, mwen pa ka di w a ki lè sa te pase, paske lè sa te fin pase, manman ti pitit la te kenbe ti pitit la, li t ap ba l dlo sèl. Marenn nan, gran marenn nan. Gran marenn nan te kenbe timoun nan, li t ap ba l dlo sèl pou l te wè si san an pa kanpe. Gran marenn nan, yon ti presizyon, gran marenn nan se madanm endividi sa a ke yo arete a. Wi, madanm mesye yo arete a. Li te kenbe l, li t ap gade si san an ta kanpe, li ba l dlo sèl. Lè l wè san an pa ka kanpe, li pran l, li mete daypè sou li, epi l t ap mennen l vin kay manman l. Se lemoman manman an kwaze ansanm avèk li nan wout, li wè san ap koule sou ti pitit la, epi menm kote a, li tou fè chemen lopital ansanm avèk li. Lè l rive nan lopital Dam Mari a, pa gen doktè, yo gade l, yo voye l Anzèno. Etan Anzèno, epi doktè Anzèno fè tchèkòp pou li, li wè kisa ki rive ti pitit la. Li menm jwenn arive jwenn spèm nan ti pitit la. Sa vle di misye gentan ejakile. Li jwenn spèm ladan l? Li jwenn spèm nan ti pitit la. Kounye a, lè doktè a di sa ti pitit la genyen, se lemoman sa gran marenn nan te di a, epi nou di a, gran marenn ti pitit la di ti pitit la tonbe sou yon chèz. Kounye a, se lemoman menm kote nou di doktè a sa, epi doktè a arive voye dèyè gran marenn nan. Paske sa l di a, li gentan wè ke li pa verite. Epi pandan l voye dèyè gran marenn nan, se lemoman e li pran ti pitit la, l ap pale, doktè a pale ansanm ak ti pitit la. Epi pandan l ap pale ak ti pitit la, epi li pale ak ti pitit la, lè ti pitit la vin, pase lè l te Dam Mari, li pa t ka pale ansanm avèk moun. Kounye a, lè li vin rive nan lopital Anzèno a, e li ap, doktè a pale ak ti pitit la, doktè a mande ti pitit la kisa l gen, paske se yon timoun, li konn di kèlke ti pawòl. Kounye a, lè doktè a mande l, li di Waglè mete l kouche, li moute sou li. E madanm mesye a ap defann mesye a, li di e mesye a pa t nan kay la. Li di mesye a pa t nan kay la, ti pitit la tonbe sou chèz la, prezans li. Sa vle di l ap defann, l ap defann vakabon an toujou. Sitirè, sitirèz. Ou wè l konn vyole gason tou wi, l konn vyole ti gason tou wi. Wi, l ap defann vakabon an toujou. E lè jij vin arive tande l, dam nan vin al tande dam nan, dam nan di timoun nan pa t sot lakay li a san. E lè yo voye al dèyè rad ti pitit la kay dam nan, rad ki te sou li gen san. Sa vle di jiskaprezan l ap defann, l ap defann ti pitit la. L ap defann mari a. L ap defann vakabon an. Vakabon an l ap defann. Epi se lemoman lopital Anzèno vin di nou ka a se pou Okay. Lè nou vin konnen tout wout la gen manifestasyon, nou vin oblije pase pa lamè. Nou pran bòt, nou pase pa lamè pou mete nou Okay. Epi lè, malgre sa, pa gen youn nan fanmi l malgre sa ki vini pou ki di w, a kòman ti pitit la ye, a kòman ti pitit la pa ye. Youn pa janm vin di anyen. E vakabon sa, li te fè yon timoun sa a 8 an. E paske ou konnen Ayiti, lè yon ka rive yon moun, ke tout sa y ap pale, yo toujou repete ti pitit la sa. Ti pitit la vin arive pèdi vi l a 17 an. Paske bagay la vin twòp pou li, paske li vin jwenn moun k ap repete ka a. Ok, donk kounye a, lapolis arete ni endividi a. Raple nou non misye, m pa sonje non an. Gwo Lik nan non li. Wi, Wagner Luc, Luc Wadner. Wadner Luc. Ban m pran non an, ban m pran non an pi byen. Wagler. Misye te fè yon timoun sa a 8 an deja. Wi, donk sa vle di misye toujou nan kominote a, nou pa di l anyen. Wagner ki? Luc. Wagler Luc. Wagler Luc, ok. Donk misye gen 25 an, donk lapolis arete l, yo arete dam nan tou ki avè l la. Misye gen 25 an, e lan lè li Anzèno a, lè nou, se mwen menm menm, lè m al lakay li, m pase nan nenpòt 4 kay avan nou vin jwenn li. Men pou n jwenn li, nou di madanm ni fè aksidan. Chak kote n ale, nou pa jwenn li. Yo vin di nou yo wè l nan yon vèy. Lè n al dèyè l nan vèy la, li wè nou, li sere. Li wè nou, li sere. Men kounye a la, nou vin pran ti pitit, pitit ki sa se marenn timoun nan a 3 zan. Pase manman an, li gentan bouche nan komisarya de Dam-Mari. Kounye a, lè sa, nou ale, nou pran ti pitit la, nou te al nan kay sa, nou frape, li pa ouvè. Lè l tande vwa ti pitit la, nou fè silans, li tande vwa ti pitit la rele l, se lè a l vin ouvè, se menm kote a, nou tou pran l, nou mennen l nan komisarya. Nan sa, nou te pran l a 3 zè di maten. Nan lè nou vin pran l lan, nou pa t gen anpil moun. Epi nou mennen l nan komisarya a, epi nan maten, popilasyon Dam-Mari a, lè yo vin konn ka a, yo te vin pou yo fè sou, pou yo soulve, pou yo te al pran l, pou yo ba l bwa kale. Yo gentan pran l, y al mete l nan yon lòt komisarya ki se nan komin Anzèno. Ok. Ok, donk kounye a, se 2 moun ki arete nan dosye sa a, se vre? Wi, se 2 moun ki arete. Se gran marenn nan? Wi, gran marenn nan ki t ap ba timoun nan dlo sèl la e ki ap plede, li di, ki di mari l pa t la, mari l pa t nan kay la, timoun nan tonbe sou chèz prezans li. Sa vle di, nan sans li di timoun nan tonbe sou chèz prezans li an, se kòmkwa li te la lè mesye a t ap vyole timoun nan. Ok. E kounye a, kòman eta sante ti pitit lan ye? Bon, ti pitit la, li nan lopital Okay, yo mete tib bò vant li pou l ka twalèt, pou l ka pipi. Paske anis li mele ak men, bout pati anba l fè yon sèl. Yon sèl. Ok, antouka, nou menm sa n ap tann, se jistis fanmi ap tann. Wi. Ok, antouka, men mèsi, mèsi, mèsi anpil. Men sa yo abitye repete anpil nan zòn sa, Dam Mari, kòmsi ki kesyon vyòl sou timoun. Alo? Wi, m di sa yo abitye repete, kesyon vyòl sou timoun nan zòn Dam Mari. Bon, sa rive repete, men m pa pou di konnen yon moun, tankou, pa te, bagay la gen dwa pase, nan lè l pase ou pa la, ou pa janm konnen, pou sa pa fè eko. Ok. Enben dakò. Men mèsi anpil, frè m. Mèsi anpil. Paske se vakabon an ki te fè yon timoun sa deja a 8 an, paske timoun nan toujou rete nan menm zòn kote l ye a, e paske lè yo vin ap pale, gen moun ki konn ap pale, timoun nan vin konn ka a, e sa vin sèvi timoun nan yon gwo maladi jiskaske l vin arive pèdi vi l. Ok, ban m mande w sa anvan w ale. Lè misye te fin fè zak sa sou timoun 8 an ki ta pral pèdi lavi li prèske 9 an aprè, kòman misye te fè lage lè lapolis te fin arete l? Bon, e nan ka sa mwen pa t la, se pandan aksyon an pase ou tande tout men gen kouzin, gen kouzen. Gen kouzen tifi a k ap pale ka a, gen kouzin li k ap di ka a sa te pase, Sa te pase nan bouch li, men l genlè te gentan sove. Ok. Ok. Bon, a 3 zè di maten, nou jwenn li a 3 zè di maten, pantalon long sou li, mayo long, mayo l sou li. A vle di, l te gentan aranje kò l pou te arive sove toujou. Sove ankò. Se pratik misye sa, vyole timoun epi mete van nan mwèl li, aprè sa l retounen vin viv pezibleman. Wi, si n al dèwò a 3 zè nou jwenn ou a pantalon long e ou lakay ou. Ou avèk mayo sou ou, ti pitit la annik frape, se kòmkwa w te tou ret nan pa pòt la pou w ouvè pou li. Sa vle di l t ap fè lè pou l sove. Ok. Donk pou lenstan, ni misye ni madanm ni yo toulè 2 nan prizon? Wi. M ap veye dosye sa pou m wè ki jij oubyen ki komisè k pral lage mesye dam sa yo. Pou pa pije pèn yo pou sa yo fè. Men ok, pa gen pwoblèm frè. N ap kenbe kontak si gen yon lòt eleman n ap pale. Nou ta byen renmen pale a manman pitit la, men petèt nan pwochèn okazyon n ap pale avèk li. Ebyen, pa gen pwoblèm. Epi, depi m rele l mwen jwenn li, le moman mwen jwenn li, m ap tou ba l nimewo a, menm lè ke l ap sone li. Dakò, dakò. Nou te kontan fè ti pale sa avèk ou. Vwala, nou t ap pale avèk tonton ti bebe 3 lane sa ke yon jenn gason, mwen menm ke m pèmèt mwen m pran le luxe pou m rele yon mal bourik, yon san pidè, yon sangwen, yon malpouwont, ou konprann, yon zagwoloray, yon malfra, yon bandi si w vle, ebyen, deside fè kadejak, ebyen, sou pitit moun yo, e l jwenn yon manman kadejakèz parèy li, yo di se ki se resanm sa, sanble yo te ka ansanm. Ou konprann? Fò w veye ti fi dam sa wi. Il fò w ankete pou wè si l pa kenbe kèk ti gason deja wi. Yo antann yo. Men mari w pa ka fè gwosè zak sa. Bon mwen menm, m ta nan plas premye moun wi ki t ap denonse nèg la. Men se pa posib. M sipoze w se yon manman pitit tou. Petèt li ka gen pitit tou. Ou se yon manman pitit tou. E de fèt, se pitit li ki marenn, ki marenn bebe a. M pa konn si w konprann. Yeah, yeah. Donk pou yon timoun 3 zan, pou yon mal bourik mete l kouche, ou konprann, pou l rantre tòlpin li nan ti bagay pitit la jiskaske l ejakile. E pou nèg sa ap viv toujou. Ouff. Ala konplike. Sa m ap di a pa gen anyen pou wè ak jounalis non, e Johnny k ap pale. E Johnny, papa pitit la k ap pale. Papa pitit la k ap pale. Malpouwont sa ki gen 25 lane, kriminèl sa sangwen, ou konprann, zagwoloray sa ki pran tifi a, li anfrajele l, li defilfare l, yon timoun 3 zan. Antouka. Pou misye ap viv toujou. Ban nou al pale avèk Boyer Norvè ki li menm se tonton ti pitit sa men ki sèvi pòtpawòl fanmi an. Boyer, bonjou. Alo? Bonjou, bonjou. Wi. Wi, bonjou Boyer, ou twouve w la nan depatman Grandans, m pa konnen si w Dàmmari oubyen Jeremi. Di nou non, sa ki pase egzakteman? Mwen Dàmmari nan komin Dàmmari. Mwen Jeremi nan komin Dàmmari. Wi, eksplike nou dosye a. Kisa ki rive ti pitit 3 zan sa a, ki se nyès ou, si m pa twonpe m? Li se nyès mwen, li se pitit ti frè m. Ok. Di nou non, sa ki pase egzakteman? Wi, ti pitit la, marenn timoun nan, li a aj de 13 an. Kounye a, ou konnen timoun se bagay ki renmen lè l gen fiyèl. Li te vin dèyè timoun nan ki gen 3 zan an, kounye a li te vin al lakay li ansanm avèk li pou l al fè yon ti tan ansanm avèk li. Kounye a, lè l vin arive, l vin fè yon ti tan ansanm avèk li. Men, diran aprè midi ki se 17 janvye a, mwen pa ka di w a ki lè sa te pase, paske lè sa te fin pase, manman ti pitit la te kenbe ti pitit la, li t ap ba l dlo sèl. Marenn nan, gran marenn nan. Gran marenn nan te kenbe timoun nan, li t ap ba l dlo sèl pou l te wè si san an pa kanpe. Gran marenn nan, yon ti presizyon, gran marenn nan se madanm endividi sa a ke yo arete a. Wi, madanm mesye yo arete a. Li te kenbe l, li t ap gade si san an ta kanpe, li ba l dlo sèl. Lè l wè san an pa ka kanpe, li pran l, li mete daypè sou li, epi l t ap mennen l vin kay manman l. Se lemoman manman an kwaze ansanm avèk li nan wout, li wè san ap koule sou ti pitit la, epi menm kote a, li tou fè chemen lopital ansanm avèk li. Lè l rive nan lopital Dam Mari a, pa gen doktè, yo gade l, yo voye l Anzèno. Etan Anzèno, epi doktè Anzèno fè tchèkòp pou li, li wè kisa ki rive ti pitit la. Li menm jwenn, arive jwenn spèm nan ti pitit la. Sa vle di misye gentan ejakile. Li jwenn spèm ladan l? Li jwenn spèm nan ti pitit la. Kounye a, lè doktè a di sa ti pitit la genyen, se le moman sa gran marenn nan te di a, epi nou di a, gran marenn ti pitit la di ti pitit la tonbe sou yon chèz. Kounye a, se le moman menm kote nou di doktè a sa, epi doktè a arive voye dèyè gran marenn nan. Paske sa l di a, li gentan wè ke li pa verite. Epi, pandan l voye dèyè gran marenn nan, se le moman, e li pran ti pitit la, l ap pale, doktè a pale ansanm ak ti pitit la. Epi, pandan l ap pale ak ti pitit la, epi li pale ak ti pitit la, lè ti pitit la vin, paske lè l te Dam Mari, li pa t ka pale ansanm avèk moun. Kounye a, lè li vin rive nan lopital Anzèno a, e li ap, doktè a pale ak ti pitit la, doktè a mande ti pitit la kisa l gen, paske se yon timoun, li konn di kèlke ti pawòl. Kounye a, lè doktè a mande l, li di Waglè mete l kouche, li moute sou li. E madanm mesye a ap defann mesye a, li di e mesye a pa t nan kay la. Li di mesye a pa t nan kay la, ti pitit la tonbe sou chèz la, prezans li. Sa vle di l ap defann, l ap defann vakabon an toujou. Sitirè, sitirèz. Ou wè l konn vyole gason tou, l konn vyole ti gason tou. Wi, l ap defann vakabon an toujou. E lè jij vin arive tande l, dam nan vin al tande dam nan, dam nan di timoun nan pa t sot lakay li a 100. E lè ou voye al dèyè rad ti pitit la kay dam nan, rad ki te sou li gen san. Sa vle di jiskaprezan l ap defann, l ap defann ti pitit la. L ap defann mari a. L ap defann vakabon an. Vakabon an l ap defann. Epi se le moman lopital Anzèno vin di nou ka a se pou Okay. Lè nou vin konnen tout wout la gen manifestasyon, nou vin oblije pase pa lamè. Nou pran bòt, nou pase pa lamè pou mete nou Okay. Epi lè, malgre sa, pa gen youn nan fanmi l malgre sa ki vini pou ki di w, a kòman ti pitit la ye, a kòman ti pitit la pa ye. Youn pa janm vin di anyen. E vakabon sa, li te fè yon timoun sa a 8 an. E paske ou konnen Ayiti, lè yon ka rive yon moun, ke tout sa y ap pale, yo toujou repete ti pitit la sa. Ti pitit la vin arive pèdi vi l a 17 an. Paske bagay la vin twòp pou li, paske li vin jwenn moun k ap repete ka a. Ok, donk kounye a, lapolis arete ni endividi a. Raple nou non misye, m pa sonje non an. Gwo Lik nan non li. Wi, Wagner Luc, Luc Wadner. Wadner Luc. Ban m pran non an, ban m pran non an pi byen. Wagler. Misye te fè yon timoun sa a 8 an deja. Wi, donk sa vle di misye toujou nan kominote a, nou pa di l anyen. Wagner ki? Luc. Wagler Luc. Wagler Luc, ok. Donk misye gen 25 an, donk lapolis arete l, yo arete dam nan tou ki avè l la. Misye gen 25 an, e lan lè li Anzèno a, lè nou, se mwen menm menm, lè m al lakay li, m pase nan nenpòt 4 kay avan nou vin jwenn li. Men pou n jwenn li, nou di madanm ni fè aksidan. Chak kote n ale nou pa jwenn li. Yo vin di nou yo wè l nan yon vèy. Lè n al dèyè l nan vèy la, li wè nou, li sere. Li wè nou, li sere. Men kounye a la nou vin pran ti pitit, pitit ki sa se marenn timoun nan a 3 zan. Pase manman an li gentan bouche nan komisarya de Dam Mari. Kounye a lè sa nou ale nou pran ti pitit la, nou te al nan kay sa nou fwape li pa ouvè. Lè l tande vwa ti pitit la nou fè silans, li tande vwa ti pitit la rele l se lè a l vin ouvè, se menm kote a nou tou pran l, nou mennen l nan komisarya. Nan sa nou te pran l a 3 zè di maten, Nan lè nou vin pran l lan, nou pa t gen anpil moun, epi nou mennen l nan komisarya a, epi nan maten, popilasyon Dàmmari a, lè yo vin konn ka a, yo te vin pou yo fè sou, pou yo soulve, pou yo te al pran l, pou yo ba l bwa kale, yo gentan pran l, y al mete l nan yon lòt komisarya ki se nan komin Anzèno. Ok. Ok, donk kounye a, se 2 moun ki arete nan dosye sa a, se vre? Wi, se 2 moun ki arete. Se gran marenn nan? Wi, gran marenn nan ki t ap ba timoun nan dlo sèl la e ki ap plede, li di, ki di mari l pa t la, mari l pa t nan kay la, timoun nan tonbe sou chèz prezans li. Sa vle di, nan sans li di timoun nan tonbe sou chèz prezans li an, se kòmkwa li te la lè mesye a t ap vyole timoun nan. Ok. E kounye a, kòman eta sante ti pitit lan ye? Bon, ti pitit la, li nan lopital Okay, yo mete tib bò vant li pou l ka twalèt, pou l ka pipi. Paske anis li mele ak men, bout pati anba l fè yon sèl. Fè yon sèl. Ok, antouka, nou menm sa n ap tann, se jistis fanmi ap tann. Wi. Ok, antouka, ba, antouka, men mèsi, mèsi, mèsi anpil. Men sa yo abitye repete anpil nan zòn sa, Dàmmari, kòmsi ki kesyon vyòl sou timoun. Alo? Wi, m di sa yo abitye repete, kesyon vyòl sou timoun nan zòn Dàmmari. Bon, sa arive, sa rive repete, men m pa pou di konnen yon moun, tankou, pa te, bagay la gen dwa pase, nan lè l pase a ou pa la, ou pa janm konnen, pou sa pa fè eko. Ok. Enben dakò. Men mèsi anpil frè m. Mèsi anpil. Paske se vakabon an ki te fè yon timoun sa deja a 8 an, paske timoun nan toujou rete nan menm zòn kote l ye a, e paske lè yo vin ap pale, gen moun ki konn ap pale, timoun nan vin konn ka a, e sa vin sèvi timoun nan yon gwo maladi jiskaske l vin arive pèdi vi l. Ok, ban m mande w sa anvan w ale. Lè misye te fin fè zak sa sou timoun 8 an ki ta pral pèdi lavi li prèske 9 an aprè, kòman misye te fè lage lè lapolis te fin arete l? Bon, e nan ka sa mwen pa t la, se pandan aksyon an pase ou tande tout men gen kouzin, gen kouzen. Gen kouzen tifi a k ap pale ka a, gen kouzin li k ap di ka a, sa te pase, sa te pase nan bouch li, men l genlè te gentan sove. Ok. Ok. Bon, a 3 zè di maten, n al nou jwenn li a 3 zè di maten, pantalon long sou li, mayo long, mayo l sou li, a vle di l te gentan aranje kò l pou te arive sove toujou. Pou l sove ankò. Se pratik misye sa, vyole timoun epi mete van nan vwèl li, aprè sa l retounen vin viv pezibleman. Wi, si n al dèwò a 3 zè nou jwenn ou a pantalon long e ou lakay ou. Ou avèk mayo sou ou, ti pitit lan annik frape se kòmkwa w te tou ret nan pa pòt la pou ou fè pou li, sa vle di l t ap fè lè pou l sove. Ok. Donk pou lenstan, ni misye ni madanm ni yo tou lè 2 nan prizon? Wi. M ap veye dosye sa pou m wè ki jij oubyen ki komisè k pral lage mesye dam sa yo. Pou yo pa pije pèn yo pou sa yo fè. Men ok, pa gen pwoblèm frè. N ap kenbe kontak si gen yon lòt eleman n ap pale. Nou ta byen renmen pale a manman pitit la men petèt nan pwochèn okazyon n ap pale avèk li. Ebyen pa gen pwoblèm epi. E depi m rele l mwen jwenn li, le moman mwen jwenn li m ap tou ba l nimewo a, menm lè ke l ap sone nou. Dakò, dakò, nou te kontan fè ti pale sa avèk ou. Vwala, nou t ap pale avèk tonton ti bebe 3 lane sa ke on jenn gason, mwen menm ke m pèmèt mwen m pran le luxe pou m rele on mal bourik, on san pidè, on sangwen, on malpouwont, ou konprann, on zagwoloray, on malfra. On bandi si w vle, ebyen deside fè kadejak ebyen sou pitit moun yo e l jwenn on manman kadejakèz parèy li, yo di se ki se resanm sa, sanble yo te ka ansanm wi. Ou konprann? Fò w veye ti fi dam sa wi. Il fò w ankete pou wè si l pa kenbe kèk ti gason deja wi. Yo antann yo. Men mari w pa ka fè gwosè zak sa. Bon mwen menm. M ta nan plas la premye moun wi ki tap denonse nèg la. Men se pa posib. M sipoze ou se yon manman pitit tou. Petèt li ka gen pitit tou. Ou se yon manman pitit tou. E de fèt, se pitit li ki marenn, ki marenn bebe a. M pa konn si w konprann. Yeah, yeah. Donk pou yon timoun 3 zan, pou yon mal bourik mete l kouche, ou konprann, pou l rantre tòlpin li nan ti bagay pitit la, jiskaske l ejakile. E pou nèg sa ap viv toujou. Ouf! Ala konplike. Sa m ap di a pa gen anyen pou wè ak jounalis non, e Johnny k ap pale. E Johnny, papa pitit la k ap pale. Papa pitit la k ap pale.